Shalom, shalom, nou beni non le Seigneur, nou salye ou, nou vini avèk yon nouvo videyo pou ou. N ap mande ou silvouplè abòne avèk nou, n ap pote des enfòmasyon pou ou. Donk, nou pote yon enfòmasyon ki ap itil ou anpil pou famiy, pou legliz an jeneral e pou moun tou, pou nenpòt moun k ap tonbe sou videyo sa, nòmalman e li va enfòme. Donk, nou konnen ki maladi k ap fè ravaj, k ap fè pale de li, se kowonaviris. Donk, kowonaviris, li genyen 3 objektif. 3 objektif ke l genyen. Donk, gen anpil moun ki di ke, k ap poze tèt yo kesyon, èske se Bondye, èske se Satan, èske se Bondye? Dye bay E mond envizib pase, sa se pa Bondye, se pa yon maladi ke Dye voye. Mentnan, li pèmèt li premyèman pou dezobeyisans lòm, dezyèmman pou l montre ke, pou l montre chèf latè yo ke yo pa ka dirije san Bondye. Yo pa ka dirije san li. Donk, 3 objektif ke maladi sa a genyen, se pou yo kapab fè redui to popilasyon an. Poutèt, yo gen yon objektif, Objektif ke yo genyen an, nou pral wè l pi devan, yo p ap kapab travay objektif lan san ke yo pa redui anpe moun nan mond lan. Se youn nan rezon ki fè yo te dakò maryaj omoseksyèl, fanm ap marye a fanm, gason ap marye avèk gason, pou yo kapab anpeche moun fè pitit. Donk kounya la, yo envante maladi sa a pou ke yo kapab tiye anpil moun. Dezyèm objektif lan se pou yo kapab domine mond lan. Domine mond lan, sètadi genyen yon mond ki ini. Aktyèlman la, tout lemond ajenou. Tout moun ajenou. Ok, devan maladi sa a, paske pa gen moun jiskaprezan ki ka fè anyen pou maladi sa a. Donk, yo mete nou nan yon sèl sitiyasyon, yo bare mond lan. Lè m ap di bare, lè m ap di yo bare mond lan, m vle pale de le monde invisible. Donk kounye a la, yo ini nou paske pa genyen pyès kote k ka reyini, pa gen moun ki ka jwenn yon solisyon, eksetera. Twazyèm objektif ke l genyen, se établir un nouveau ordre mondial. Établir yon nouveau ordre mondial. E, donk, sa vle di ke yo pral mete yon sèl sistèm, men enfòmasyon ki mwen menm ki atire atansyon m ke m vle pataje avèk nou. Se ke le 14 me 2020, nou genyen Pap Francisco ki prale fè, ki pral eksteryorize, ki pral konkretize rèv sa a ke yo te genyen depi pli, paske depi nan Apokalips. Men m di nou sa fè, m gen 2 zan depi mwen tande yon videyo, men videyo a li an espanyòl. E m wè gen plizyè moun ki gen tan ki ap tradui l. Kisa kontni videyo sa a gen ladan l? Li di ke yo pral etabli yon nouvo òd mondyal, sètadi yo pral mete mond lan nan yon sèl liy, yo pral ini mond lan. La a nou nan Apokalip chapitre 13, chapitre 14. Kòm nou gen ti tan kounye a lakay nou, pran ti tan ou pou kapab li pasaj sa yo, m p ap ka li yo avè w. Apokalip chapitre 14, se rezime videyo sa ke m te gade, e li toujou sou rezo sosyo yo, ki di ke yo p ap dakò legliz reyini ankò. Tande byen zanmi mwen. Yo p ap dakò moun pale nan telefòn de Bondye. Si pou w ap viv kòm imen, pou w fonksyone byen, fòk ou kapab pran marque de la bête la. Nou di w ke tanpri silvouplè, li Apocalypse chapitre 14. Fòk ou pran marque de la bête la. Petits et grands, pauvres, riches, noirs, libres, esclaves dwe pran marque de la bête la. Pou w gen aksè a lopital, pou w fè komès, pou w travay, etc. Fò w pran marque de la bête la. Donk, vèsè 14 lan, chapit 14, vèsè 9 e 10, li pale de, egzakteman de sa. Li di si yon moun pran, donk ou pa nan afè sove pou ou. Nou konnen byen ke genyen plizyè antrepriz Ozetazini, Lafrans k ap pran marque de la bête. Mak lan vle di, ou kont Kris, ou pa nan afè Kris, ou pa nan afè sakrifis lakwa. Donk, depi w pran l, ou pa nan afè sove. Gen anpil antrepriz pou travay ladan l Ozetazini, an Frans, Itali, fòk ou genyen mak bèt lan. Donk kounya la yo prale mondyalize li. M ap retni atansyon nou sou afè dekrè Pap Franswa prale bay le 14 me. Tande legliz la. Dekrè sa a, aprè diskou dekrè sa a, nou va konnen nan kisa nou ye kòm legliz. Nou va konnen èske vre nou ka reyini kòm legliz ankò. Mwen menm selon mwen menm m santi nou pap ka reyini. E sa pral debouche avèk yon twazyèm gè mondyal. Tande byen legliz lan. Li pral debouche avèk yon twazyèm gè mondyal. Lemond pap janm vin jan l te ye avan an. Tande. Lemond pap janm vin jan l te ye avan, li pap rive konsa ankò. Donk, aprè dekrè sa a, nou va konnen nan ki sitiyasyon nou va ye. Ki pozisyon legliz? Kisa legliz dwe fè? Paske legliz lan ap preche lontan ke Jezikri ap retounen. Legliz la ap preche lontan ke gen yon mak de la bèt eksetera, eksetera, eksetera. Donk kounya la, mesye yo sène mond lan, yo sanse ap domine mond lan la. Yo sanse ap domine mond lan. Aktyèlman, tout mond lan li ajenou devan pwoblèm maladi sa a. M ap mete nou an alèt pou nou fè nouvèl. 14 me, li prezante kontni diskou an deja. Objektif diskou lan, se pou li kapab mete mond lan, pou li kapab ini mond lan. Men kòman mond lan dwe ye. Nòmalman, li di ke li, yo p ap aksepte reyinyon. Yo pral mete de satelit pou siveye moun k ap fè reyinyon anndan lakay yo. Pou siveye moun e yo pral bay de prim pou moun k ap denonse moun e prim sa yo va de prim valab pou moun k ap denonse moun. Li mèt se manman w, papa w, frè w, sè w ou wè k ap lonmen non Jezi, y ap mete moun ki pou denonse yo. Telefòn nou yo nou pap ka pale de afè Bondye ankò de Jezi etc. Si yo kenbe yon moun ap pale de Bondye de Jezi yap mete moun sa ap genyen pèn de mò. Nap gen pèn de mò. Gen moun ki di yo pa kwè paske legliz sou latè legliz poko anlve etc etc. Gen moun ki di yon pakèt bagay. Men mwen menm, sa ap boule m cho anndan kè m pou m pataje sa yo avèk nou. Pozisyon legliz lan se pa kite legliz, se pa chite, paske legliz lan se pa se pa t 4 mur yo. Legliz lan se te se kò, se nou menm menm ki legliz lan. Ou menm k ap kite legliz sonje Jezikri te di les premiers seront les derniers. Paske nan chapit 14 vèsè 6 nan Apokalips, li di konsa, Letènèl pral mete de zanj ki pou preche abitan de latè paske sak fè sa gen moun ki pa kwè nan levanjil an ki pa kwè nan levanjil koz pastè pwofèt magouyè yo vye pwofèt yo yo pwofane le sakre pwof moun fè pale levanjil mal twòp yo pa kwè ankò mentenan zanj sa yo pral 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 preche moun sa yo levanjil paske se son de moun yo ki pa ka pèdi ke yo ye donk nouvèl ke m gen pou legliz lan. An nou chache ranje koze nou paske nan enfòmasyon sa yo ke m ap konpile a, m vin santi ke legliz lan p ap ka reyini ankò nan 4 mi. Aprè 14 me n ap konnen nan kisa nou ye kòm legliz. Se sa k fè ou menm ki jwenn videyo sa silvouplè pataje l avèk yon gwoup, pataje l avèk lòt moun pou nou kapab gen enfòmasyon sa yo, se pou nou kapab an alèt. Donk kounya la, ou menm ki gen pwoblèm ou pou regle avèk Bondye chache regle l. Chache regle l zanmi mwen. Ou menm ki te chita devan pastè radòtè, pastè magouyè, pastè pwofèt, vye pwofèt, vye pwofèt, pwofèt k ap fè etwal desann, pwofèt k ap fè maji, pwofèt k ap mete maji anba chè. De tout lè fason, Letènèl pral bale legliz lan poutèt twonpèt la pral sone fò legliz lan anlve. Letènèl pral bale legliz lan. Pwofèt magouyè yo, Letènèl pral rive sou nou. M ap site Mackenson Dorilas. Al, Daniel Albert, Pwof. Marco, Tout lòt vye pastè, mwen di nou vye paske nou itilize Bib la pou nou kapab mete lajan nan pòch nou. Pa gen pyè k ap rete sou pyè pou l pa ranvèse. Pa gen kote ke nou prale avèk lajan, nou prale avèk machin. Pa gen kote ke nou prale avè l. Mentenan nou pran sakrifis lakwa nou pyetine l. Nou pran de nanm nou mete yo an kaptivite lakay nou. Nou vann nanm nou a Lisifè, nou dakò nou vann pèp Bondye a ke Kris mouri pou li a lakwa. Donk 100 kalvè ap kriye, ou menm ki pat gen pyès pwovizyon anndan w. Kounye a, kisa n ap fè? Paske se de dèyè mirak, anpil nan nou se dèyè mirak nou t ap mache, nou t ap mache dèyè mirak, dèyè pen avèk pwason, men volonte Bondye pat nan may nou. Èske nou konprann? Donk kounye a balon an nan pye nou. Sa, moun ki pou mande padon, mande padon, an nou chache ini, an nou chache ranje nou avèk Lesenyè. Ede m fè videyo sa pase pou nou kapab an alèt. Bondye beni legliz li a. Jezikri ap retounen vin chèche legliz li an.